Salut, bonjour, bonsoir, bonne nuit. Ok. E mwen envite nou kapab abòne avèk chanèl la. Toujou Amos el Conquistador. Kèlkeswa moun ki patisipe de près ou de loin dans l'assassinat du président Jovenel Moïse ta sipoze mouri tou, an reyalite. De la même manière, pou ta fiziye tout moun ki patisipe de loin et de près nan lanmò prezidan peyi m Dayiti, ta dwe mouri. Depi yo gen prèv a lapui. Byen ke Ayiti se yon peyi ki kowonpi, men sa pa anpeche pou yo te aplike jistis èy pou èy, dan pou dan. Kòm dans la loi de Moïse. Gen posibilite, il n'y a pas de fumée sans feu. Il n'y a pas de fumée sans feu. M panse ke apre yon krim odye konsa, byen ke m konnen se yon peyi ki kowonpi de la tête aux pieds, men gen posibilite tout moun ki patisipe nan krim sa ta dwe mouri. Otreman di, entwodui yo devan pèp la, epi pou pèp la fè jistis yo. Paske sou Jovenel Moïse vre yo te di ekonomi peyi a desann, ok, vin gen plis defisit bidjetè, se vre, yo te di sa. Men apre lanmò, apre lasasina prezidan an, peyi a vin pi enstab ke oparavan. Ok? Ayiti te toujou gen gang. Ayiti te toujou gen krim. Ayiti te toujou yon peyi kowonpi depi dan le tan. Men sepandan, gen anpil peyi, lòt peyi ki te kowonpi tou. Aktyèlman la, nan ane 2020, 2021 an, daprè estatistik, Ayiti se trouve parmi les pays les plus pauvres, byen ke l te toujou sa, Ayiti se le pays le plus pauvre du monde actuellement. Byen, an tout entegralite. Une fwa ke yo twouve tout asasen yo ki te patisipe nan tèl krim parèy, e yo ta dwe tou trase yon egzanp pou yon bagay konsa pa janm fèt ankò. An plèn teknoloji nan ane sa a, gen posibilite nenpòt sa ke yon moun fè, tout bagay anrejistre o nivo mondyal, kèlkeswa moun nan, rich ou pòv, tout moun ki patisipe nan lanmò prezidan an, tout pral nan prizon. E menm si prizon ta kase, gen posibilite pou moun sa yo mouri. Lemonn se yon pla men kounye a, gras a teknoloji. Se vre Ayiti yon peyi akayik. Se vre se te yon peyi ki te gen teknoloji yo te ka gentan pran l. Men moun ki te patisipe, moun ki te fiziye, e moun ki te fè egzekite yo la. E parmi lesquels, il y a pas mal de prisonniers. Même les étrangers qui se trouvent au seuil e nan prizon Ayiti an, posibilite e dwe egzekite tou. Ok? Èy pou èy, dan pou dan. E konsa l ye. Zo bèf. Ok? Èy pou èy, dan pou dan. Paske, byen ke Bondye di, à moi la vengeance, à moi la richesse, à moi la rétribution, nan Sòm 94 lan. Men posibilite depi w fè yon krim, ou dwe peye l. Qui frappe par l'épée périra par l'épée. Ok. Ou te konsanti pou te fè krim nan, fò w konsanti tou pou peye. Ok. E Jovenel Moïse te vin fè jistis sosyal. Se vre, bra yo te fò ki t ap bare l yo. Kounye a, se aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, yon moun wè ki enpòtans, ki travay li t ap fè. Poukisa travo yo kanpe? Poukisa wout Kafou Jòf la kanpe? Poukisa santral elektrik yo, ki potko fin acheve a, pa kontinye? Poukisa gen rarte gaz, gen rarte de carburant dans la République? Se sa pou n kapab gade, yon fwa ke poko janm ka gen yon konsyans nasyonal. pa ka gon konsyans imèn oprè de mes compatriotes, paske konsyans yo mouri. Kote ke moun ap mouri tribò babò, pyès moun pa di anyen. E Ayisyen ki twouve aletranje yo p ap gen entansyon tounen ann Ayiti ankò. Paske sekirite se premye bagay yon moun kapab genyen. Menm si w nan mizè, men depi w an sekirite, minui, inè di maten, ou ta dwe ap mache san pwoblèm. Kote ke limyè, ou se yon moun tou. Ayiti gen richès menm jan ak tout peyi. Se vre yo pa devlope. Se vre yo kache richès yo. Ebyen, fòk gon nouvo kontra sosyal. Mwen m redi l avan m ap fini videyo a. Tout moun ki patisipe nan krim sa, asavwa tiye prezidan Jovenel Moïse, dwe mouri tou. Yo te konsanti, yo te kontan pou yo te kapab tiye Jovenel Moïse. Men jounen jodi a, c'est leur tour. Abòne a kanal la, jistis pou prezidan Jovenel Moïse. E m di l ak tout kè mwen, jistis pou prezidan Jovenel Moïse.